Telespèktatris, tout entènot nou. N ap remèsye entèvenan yo, remèsye asistans lan ki la. E m ap tou ale pou pwofesè Price Cyprien. Ou pale de skriten, de jan moun kapab vote, men nou wè atravè lemonn jodi a, y ap pale de vòt elektwonik. E sitou nou vle rantre Ayisyen k ap viv lòt bò dlo yo, mwen m pa vle di la dyaspora, e nou vle rantre yo, kòman ke nou prevwa ke yo pral vote, poukisa nou pa pale de vòt elektwonik? Pou mesye Arnold Julien, Harold Julien, nou konnen ke toujou gen yon pwoblèm de konfyans nan òganizasyon eleksyon nan peyi Dayiti. Atik 213 nouvo pwojè a, li pale de tribinal yo k ap monte avèk reprezantan federasyon bawo. Bon, la, li yon flou, ann di bawo yo, ak CSPJ. E li di ke si toutfwa nan delè ke bawo yo oubyen CSPJ ta genyen pou l voye manm yo, delè sa ta rive ke yo pa ta fè l, egzekitif la gen otorite, daprè nouvo pwojè a, pou li menm voye manm yo. Èske la a ou pa panse ke sa pral kreye yon konfli, paske nou ka rive ke nou gen yon tribinal egzekitif sèlman, paske kondisyon kapab reyini pou ke se swa federasyon bawo ou bawo yo ou CSPJ a pa rive voye manm yo a tan, donk nou pral vin genyen yon tribinal egzekitif. Èske la li pa poze tou yon pwoblèm? Answit nou pale de palman ki p ap genyen pou valide lwa elektoral yo. Mentnan, kiyès ki pral responsab pou prepare lwa elektoral e ki kote lwa sa a pral jwenn validasyon li pou l kapab rantre an vigè? Lwa elektoral pou nou ale nan eleksyon. Nou pale tou de nouvo pwojè a e nou wè l pa pale de finansman kanpay elektoral yo ki sitou konn reprezante yon gwo pwoblèm piske gen anpil move lajan ki konn rantre nan kanpay elektoral yo, ou kapab jwenn yon pati politik la li ranpli lajan, li gen ezans pou l fè sa l vle san ke nou pa konn ki kote l soti avèk kòb la, pa gen rapò e sitou lè konsèy elektoral la bay lajan, pa janm gen yon kote ke pati politik la gen obligasyon pou l pot rapò vini, donk yo pran lajan, yo depanse lajan jan yo vle, san okenn obligasyon de rapò. Donk ki kote, èske nan nouvo pwojè a nou pa mansyone kèlke pa de sous finansman pati politik yo sitou nan kanpay elektoral? Merci beaucoup. Laguerre pou kesyon sa yo, pou entèvansyon yo. Premye an se a Maître Renaud Hippolyte, se yon kesyon a 3 volè. Mèsi. Donk, m ap eseye reponn a kesyon yo. Bon, premye kesyon an, li te baze sou, m ta di, sou kisa sistèm elektoral la ye. Alò, se yon trè bèl kesyon, dans la mesure où nou wè gen yon defisit, pa yon defisit de kominikasyon, men yon defisit m ta ka rele de konpreyansyon popilasyon an pa rapò a, m ta di, lòganizasyon de Leta menm. Paske nou sonje ke lòske te genyen enstriksyon sivik e moral, menm m ta di o nivo skolè, yo te konn aprann timoun yo anpil bagay sou Leta, kòmsi konstriksyon menm Leta. Men m ap gade kè yon seri de ti videyo kote y ap poze moun yo kesyon, kisa referandòm nan ye, yo pa menm ka, kòmsi se de moun ki te deja la avan menm referandòm 87 la e ki te la menm dan diferan referandòm ki te òganize pandan peryòd diktatoryal yo, men yo pa ka defini menm sa yon referandòm ye. Bon, si nou antre nan sistèm elektoral la, kòmsi si n ta di sistèm, ta di sistèm nan se kòm ta di se yon kòm yon veyikil, yon motè yon veyikil. Kòmsi genyen nan yon sistèm, genyen plizyè eleman ki reyini ki pèmèt ke sistèm nan li egziste, sistèm nan li menm. Mèsi. N ap pèmèt a Mèt Price Cyprien ki gen yon kesyon ki te destine dirèkteman a li menm, se kesyon ki gen rapò avèk vòt elektwonik lan. Byen. Bon, se vrè ke nou pale de mòd de skriten yo. Ke ou antre nan sistèm sifraj inivèsèl dirèk la, oubyen ou nan skriten majoritè a yon tou oubyen a de tou, sa pa anpeche ke si pouvwa elektoral yo vle enstore sistèm vòt elektwonik lan pou yo mete l. Paske vòt elektwonik lan, se yon vòt, se yon sistèm ki pèmèt ou al pi vit. W ap gade, si w ap swiv eleksyon Ozetazini oubyen an Ewòp, an tan reyèl, ou gen rezilta a k ap parèt sou ekran kote w ap swiv li a. Si tèl kandida ap mennen nan tèl eta, ou gentan wè ki pousantaj li. E pwoblèm vòt elektwonik lan, se ke nan peyi soudevlope yo, byen si, se ke lakay nou, pa egzanp, tout moun toujou panse ke nan eleksyon an gen magouy. Ap toujou gen magouy nan eleksyon an. Donk, se ki fè ke vòt elektwonik lan se ta meyè choz pou nou ta genyen an Ayiti. Eleksyon an fèt an tan reyèl, ou konnen se tèl moun ki bon oubyen lòt kandida yo pa bon. Li t ap bon. Men m panse ke se fòk gen yon deba ki fèt sou li, kijan l ye, e sesi avan eleksyon, avan yo entwodui l nan eleksyon an Ayiti, pou wè ki adezyon popilasyon, èske popilasyon an dakò vrèman avèk vòt elektwonik la. Pa egzanp, jounen jodi a, w ap gade gen yon seri de sa yo rele w materyèl sansib nan eleksyon. Pa egzanp, si w ap antre nan vòt elektwonik lan, aparèy ki pral pèmèt ke w gen rezilta sa yo an tan reyèl, sa ap fè pati de materyèl sansib yo. Donk, premyèman, fò Leta gen yon mwayen de kontwòl, fò l gen dè ekspè ki pou konnen ki aparèy li kòmande, ki aparèy yo ba li e ki kontwòl li genyen sou aparèy yo. Si w pran, m raple m, lè yo fèk kòmanse avèk kesyon kat elektoral dijital yo, avèk kat, ti kat ke nou te genyen avan, kat Dermalog la, e m kwè se OEA ki te finanse l, ki te pèmèt nou genyen kat sa yo. Men m kwè ke baz de done a pa t Ayiti. Baz de done a ki genyen tout Ayisyen ki pral vote a, l pa t Ayiti. Bon, m panse ke a yon sèten moman yo te vin rapatriye l, men l pa t ann Ayiti. Donk, pou rive nan sistèm vòt elektwonik lan, pou pèmèt ke dyaspora a patisipe nan vòt la, pou pèmèt ke genyen, pa gen twòp kontestasyon anndan eleksyon yo, deja fòk gon yon edikasyon sivik ki pou fèt nan mitan popilasyon an, nan mitan pati politik yo, nan mitan aktè politik yo, pou gon konsansis ki degaje sou lefèt ke ou pral antre vòt elektwonik lan nan posibilite pou yo vote ann Ayiti. Paske ou kapab wè gouvènman ki vini avèk vòt elektwonik lan, pati politik yo, yon tranch de popilasyon an tou di ke bon, y ap pral prepare vòt yo pou y al fè magouy yo yo menm. Ò, qu'on le veuille ou non, gon tan w ap rive fòk Ayiti antre nan vòt elektwonik lan. Paske m panse vòt elektwonik la, une fwa ke w metrize sistèm nan e ke vòt la fyab, se nan sa pou w rive pou w gen mwens magouy nan eleksyon an, pou w genyen mwens de sant de tabilasyon, de fabilasyon ou de fabrikasyon. Donk m panse ke si w al nan vòt elektwonik la, gon bann pwoblèm w ap pral eskive, ou p ap genyen yo ankò e anndan peyi a, men fòk gen yon konsansis politik ki degaje sou kesyon vòt elektwonik la pou w kapab mete l nan sistèm vòt la ann Ayiti. E te gen de prezidan, se palman an ki te eli yo. Palman eli prezidan o second degré. Te gen anpil fwa te gen sa. M ap epanye nou de dat yo, men te gen sa tou ann Ayiti. Nou wè skriten endirèk la, yo fè l nan plizyè lòt gwo peyi. Men lakay pa nou, yo pa fè sa. Nou rete toujou nan sifraj inivèsèl dirèk la, kote yon moun egal yon vwa nan tout eleksyon, yon moun egal yon vwa. Men jounen jodi a, nou konnen ke batay la se èske n ap sòti nan sifraj, nan skriten ininominal a yon tou, a de tou a, pou nou antre nan skriten a yon tou a. Donk la, m panse ke dans les prochains jours oubyen les prochaines semaines, n a konn ki rezilta k ap tonbe nan sans sa a. Mèsi. Twazyèm entèvansyon an te, avan ke w Thierry, w ap pèmèt.